Miray papa. Konprann? Mwen m toujou di nou e nèg andeyò m ye. Konprann? Nèg andeyò m ye. Ou wè ravin la? Nenpòt moun ki ranse avè m la, m tou woule l anba la. Konprann? La rele w ravin Lebren. Ou wè la gon gwo tig anba la. La. Se paske l rekonèt mwen la ki fè w wè m la, l pa fè anyen. Konprann? Men depi se yon lòt moun la, w t ap gentan wè l ap kouri monte la, kout dan. Men ni, wè la? Si m woule anba la, pa gen lavi. Konprann? Yes. Wè jan mari dèyè m nan la? La nou nan jaden, sa se epina. Gen yanm la tou wi. Konprann? Gen pwa la, gen mayi, ou konprann? Ou konprann? Yanm sa kijan l rele ankò? Yanm, yanm ginen. M gon patnè bò lakay la k rele ginen, ou wè sa? Sa e yanm ginen. Tout sa n ap gade la. Gen manyòk, konprann? Gen pwa atè a la tou wi. Ale di nou menm pa ka gen grangou, wè ti pye bagay sa w ap gade tankou ti pye pwawo a la, sa se mayi. E sa w pa t konprann nan? E sa w pa t konprann nan? Sa e pwa. M montre w. M pran yon gous pou wè. Wè? Men ni, pa gen fek, sa e pwa. E pa ret nan vil la la fè tenten. Konprann? E pa ret nan vil la fè tenten pran pòz e moun lavil nou ye. Pa vin fè jaden andeyò, ou konprann? N ap achte mamit pwa byen chè. Ou konprann? Bon, isi a nou menm men ni papa. Menm si w wè nou lan vil la, andeyò nou gen jaden. Nou gen jaden, ou konprann? Nou gen jaden. Wè? Wè li? Sa se patat. La gen pwa la. Tout bagay, patat, pwa, mayi. M sot montre nou yanm nan se yanm ginen. Ou konprann? Jaden an tou gen epina. E pa vye epina anwo k ap pase mizè yo non. Ay bon epina fre. Konprann? Jan Mari avè nou la dèyè a la tèt frèt. Eeyy! Ou konprann? Men ni papa. Menm si w wè n ap kale kò nou lan vil la tou. Men nou gen pwovens. Nou wè manje? Tout sa n ap gade dèyè la se yanm. Yanm ginen. Kòm lòt yanm yo nan bokit la, ou konprann? Nou pa bezwen montre yo sa k nan bokit la. Ou konprann? Men ni papa. Nan mòn. La ou anba la, tèt chaje. O. Fè kwè dèk. Pran pòz nou se moun lavil. Nou tou grangou. Chita la nan vil la manje spaghetti, manje diri. Konprann? Se ma frape patat. Wi. Frape vye grenn zanmi. Men ni papa, wè sa? Sa e patat. Konprann? Sa e mayi. Konprann? Sa e yanm ginen. Bon bagay. Bon bagay. Wi. Bon bagay, bon bagay. Gen joumou atè a la tou wi. M pral montre nou wi. Konprann? Wè sa? Sa e mayi. Sa se mayi. Men ni papa. Men ni papa. Sa e joumou. Boum, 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 boum. Wè li? Manje. Sa e joumou. N ap bwè soup. Nou p ap keyi l. Kite l la. Kite l la toujou. Mizik la di gade l la toujou. Nou menm ap di kite l la toujou. Kite l la. Oh! Gwayav. M pral moutre nou. Gwayav. Ou konprann? Bon gade. Tout atè. Atè m pran sa a. Wè l? Wè li? Atè. Gade yon branch. Wè? Gwayav. Gwayav. Gad sou tèt mwen an. Wè? Gwayav. Anmweyy! M pa ka pa, m pa ka pa, m pa ta pran, m ap pran gwo sa. Nou konprann? M ap pran gwo sa. Konprann? A pa bezwen lave, anlè li ye. Anlè li ye. Anlè li ye. Wè? Gade l, gade l. Ou ta kole dan w la. Sa e chann chabon. Bon bagay. La nou payan la nan tè wouj. Wè? Sa k atè a la, sa e chou. Moun Kenskòf yo ap konprann sa m ap di a la. Sa e chou. Bon bagay. Voye je sou tèt mwen an la. Wen? Sa se bannann. Lage mayi la. Fon ti met sa atè. Men yanm nan m t ap di nou an k rele yanm ginen an. Konprann? Yanm ginen. Ginen! Yanm. Ok. Bon. Nou prale wi la. Kiyès sa k ap rele m la k vin kanpe videyo m nan la? Poze w tande moun. Poze w tande. Sa yo gen yo gentan wè m ap montre y ap rele. Wi. Moun sa wè n ap montre l gentan ap rele. Chou a poko pare, ou pa bezwen rele. Chou a poko pare. Konprann? Fèk pran angrè. Konprann sa l fèk met angrè ladan la. Ou konprann? Ou konprann? Ebyen. Mèsi. N ap vanse wi la. N ap vanse. Ou konprann? N ap vanse. Bon, gade yon zaboka atè a. Oh, men, bon, men, wè pandan m ap di sa, men youn tonbe. Wè, atè, atè m pran l tande, m konnen nou. Wè, sa tonbe l tou kraze. Sa tonbe l tou kraze, tou kraze, tou kraze, tou kraze. Ou konprann? Wè la? Lakou a tèlman se yon lakou beni. Rete la fèy. M pral moutre nou yon bagay. M pral moutre nou yon bagay. Bon, gade yon bagay. Pa lave yo. Pa lave yo. Pa lave yo. Vini. Pa lave yo. Wè. Sa li menm li pèdi nich li, li tonbe, sa byen fè m mal pou li. Sa se foumi ka manje l. Ou konprann? Anlè a l soti. Anlè a l soti, ou konprann? M depoze l la pou manman l ka vin, ka vin ba l manje. Ou konprann? Dan tan lontan m t ap boukannen l wi. Men kounye a la m p ap fè sa. Wè. M mete l la. Si m te gen yon ti diri la m t ap ba li wi men m pa m pa gen. E ou? Wè? Sa m p ap di nou non l. Sa m ap kite se nou menm ki pou di ki sa l ye. M tèlman mache gade. M p ap ban nou non l non. M ka montre nou fèy li an. Men m p ap ban nou, m p ap ban nou non l. Sa se nou k pou konnen sa l ye pou kont nou. Ou konprann? Abriko a poko, abriko a poko donnen. Abriko a poko donnen. Ou konprann? Annik ap montre sa la. Yon moun ki gentan ap rele. Bagay sa yo. Pou m ba yo gwayav. Ou konprann? Pou m ba yo gwayav. Bon, kote w ka pote la? W ap pote yo? Non, nou pa pot gwayav. M p ap di nou non sa a tou non. M p ap ka di nou non l. M p ap ka di nou non l! Sa se nou k pou di kisa l ye. M pa konnen. Papa telefòn. Woy moun sa. Papa telefòn papa Kèt. Manman m k ap rele la wi. Manman, ou wè ba yo gentan ap rele m sou WhatsApp. Ebyen mezanmi m ale, m pral pran apèl manmi an la. N ap kanpe la.